Ah, bebe, ou plen twòp. Fè m mal. Cheri, pandan w fin benyen, kòman w santi w? M pa twò mal non. Sof se vant la mwen. Men ki te plis bat mwen la. Ka ban m pwoblèm. Wè? Ou ka fè ti chita, bebe? Hein? Talè, talè, m ap soutni w. Pase gaz mwen. Vant la. Nèg yo pa fè sèlman pase vant. Bonswa, madam. Bonswa. Kòman sa va, bebe? Kòman sa va? Bon, ki mòd fòm abiman sa yo pran la? Kisa m gen? Kounye a pou yon nèg kite w ba lavi t fini pou tou jete Bib la? Men kisa m genyen men vant mwen pa parèt, kò m pa parèt, kisa m genyen? Ou pa kretyèn menm non. Sa k fè sa? Al gade w nan miwa pou wè. An? Pou m konsa pou m pran lari a, vant mwen pa parèt, kò m pa parèt, pou w di ke m jete Bib la poutèt sa? Kòman m te ye la menm? Fo jip la te gen anba pye m pou te ka wè m kretyèn? M pa wè sa m ye a non. M pa wè sa m ye a paske menm si nan ponyèt mwen ou pa wè vant mwen, m pa wè sa m ye. E si w leve a, e si w konn kote lavi fidèl ou ye? An ou panse fidèl yo se sa yo leve? Kòm tou e pa mwen menm ki papa w, m panse e pa mwen menm ki pastè legliz ou a tou, m panse m pa gen pou m fè w lojik sa. Men m pa konprann ou menm. Kòman w pa konprann mwen an? Oh, m pa konprann ou, imajine w. E mwen w pa konprann, ou devan miwa ou pa wè w? Sa m genyen m pa wè m gen anyen non mwen, se paske m ap gade nan miwa m pa wè m gen anyen. Ay monchè ou vrèman raz. Ou pa enterese m menm ou menm pou m ta fè yon jou legliz. Ou pa tap ka fè yon jou legliz, satan ledyab pou yo. Sa genyen la piti nan baz la la. M poko wè klè non jodi a la m poko moute drapo men. Jodi a la mwen ka vin ban nou sèvis la wi men paske gon rès monnen ki bay la men. Nap tann li pap. La vin pote ban nou nan baz. Jodi a la nou gen espwa kanmenm frè. Paske depi maten men m poko moute drapo m pa anwo m pa anba se sèl espwa m gen la men. Espwa ou genyen frè m? Ebyen poze w men. Tann li la men. Sèl espwa de tout mon vi. Ka ede w silvouplè? Li pa la silvouplè? Bon, li la wi, kiyès kap mande pou li? Alò, di se pastè. Ah, pastè? Kretyèn nan kay sa. Ruth! Wi? Parèt non, gon moun kap mande pou ou. Swadizan pastè. Vwala, m espere ke nèg sa yon bon nouvèl yap banm. Pase misye sipoze menm al lopital. Kò la nèf, pa gen tèt. Sa n gen n ap pale anpil konsa ti mesye? Ou rantre nan baz w ap di sa n genyen n ap pale anpil. Fò m te ban nou jan w bay mwen. Sa k genyen menm lajan m deyò wi. Sa k genyen ou pa pran nouvèl cheri? Lajan poko janm deyò la. Kòman si m pa pran nouvèl la? Men si w pa ban m prèv kòman m ap fè kwè? M pa ba w prèv. Konn si fò w pran nouvèl ou konnen kouman zòn nan ye pa gen yon bagay ki pase moun pa konnen. Ou pa konnen manzè pa konnen. Dayè nou te gen yon randevou avan nou fin fè travay ou te ba nou fè wap vini. Mwen ou menm, ban m di w yon bagay, kòmsi san m pa gen okenn prèv de sa k fèt la ou vle pou m Kòman ou pa gen prèv la? Èske depi lòt jou èske ou janm wè misye depi lòt jou? Ki prèv ou vle cheri? Pa gen prèv nan sa. Depi lòt jou ou pa janm wè misye. Ou te sipoze vini maten an la ou lonje kòb nou ba nou. Cheri ou konn sa k genyen la? Mwen pa gen prèv de anyen. Cheri ou konn sa k genyen la? Twòp pale anpil nan baz nou an la. Rès rès kòb la cheri. Travay ou fin fèt lontan. Ki rès kòb m pral ba ou a? Manzè kòmanse ap gate sanm la jiska prezan la. Cheri ou konn sa k genyen? Rès monnen an. Ou tap pote pou nou an, ban nou yon peyi nou jete nou la. Paske travay ou fin fèt. Madam travay ou fin fèt. Kòmsi lè wap met mo la, mwen m pral pè? Ou gen bèl telefòn wi cheri. M telefòn mwen tande. Sa bon pou kòb la. Kenbe lè li fin peye, lè li fin peye. Ake pale cheri nou. Ey ou konn sa gen cheri, travay ou fin fèt, anpi baz mwen an. Banm telefòn nan tande papa. Lè w vin a rès kòb la, yap ba w telefòn nan. Ou menm banm prèv la pou m ka ba w rès kòb la. Lè w. Cheri gade ou mèt mande pou nou. Mande pou nou. Si travay ou pa fèt wa tcheke nou nan baz. Retounen nan baz. Ou mèt ale. Chet men! Banm telefòn mwen. Cheri te. Kòman aktivite ye? Bondye beni w wi. Bondye beni w tou. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. Men sa fè lontan. Ah ou konnen. Fò lontan. Ebyen, chita non. Ah, talè. Eskize m. Tonnè boule m ta fè san ansanm avè l la. Li fè yo bat mwen, li jwenn 3 ka mò, li pran telefòn mwen. Se misye sa yo te ye. Ok, m konprann. M konprann. Yo di w ale. Ou wè yo di w ale. Ou se moun, ou sipoze tande. E pa son fò kò ye, sa pase w, hein? E pa sa pase w madam, hein? Ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag. Sa pase w. E pa son fò kò ye. Ou mèt bay vag. Gade manzè mesye. Ou mèt bay vag. Yo di w ale. Ki bagay k rele konsa? M kontan wè w wi. Mèsi, mwen menm tou. Lè vizaj la byen. Gras a Dye. Pale m kòman kòman sa ye? Bon, zafè Kervens la pa si m te gentan di w ke l pap kontinye, m te m bay sa vag. Hum! Kòman sa? Ya, m pap kontinye paske Men you know, m pa ka sakrifye vi m pou m renmen yon moun epi pou moun nan pa mete pati pa l. Paske sèl mwen menm m pa ka renmen yon moun. Sa vle di si m renmen moun nan, fò moun nan ka renmen m. E si m pa renmen moun nan, fò m wè ke moun nan renmen m. Si l. Yo, kita, kita. Jezi, gad yon mizè mwen, Jezi. Pela, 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 pela. E mesye sa yo, di m, di m, pa pale m de yo. Sa m konnen de yo? M ap pase mesye yo ap rele mwen, ap poze m kesyon. Ou pa konnen de mesye, pa vre? E yo ta kale yo, ou pa wè yo pran telefòn mwen? Pa vre, se ou menm ki te ki te fè manke ti m avan yo pran telefòn ou sou mwen, pa vre, pa ou menm. Ou menm menm. Enben nèg sa yo sa ap mache fè yo pran telefòn ou men kounye a yo pran telefòn mwen. At lakay at lakay m wi. Bagay la mal pase, kou a mal pase, yo pran telefòn nan men w, pa vre? Non, ou konnen m pa t ap janm fè sa. Ou panse ke pou lanmou m te gen pou ou m t ap janm fè yon bagay konsa menm? Ki kaka de lanmou w ap vin di m la menm? Ou pe ou pe vakabon sa. Ou panse m t ap janm gen kè pou m fè yon bagay konsa? Ou pe vakabon sal yo ou fè ou bat men mete m 3 ka mò. Menm telefòn mwen ou pran. Kounya w ap vin di m konsa. Sou pran bay menn. Gade wè m t ap fann figi w avèk avoka la baz. Mwen t ap kapab non. M t ap kapab baz. Pa gen dwa fanm ankò. Dwa fanm? M t ap tou tiye m. Baz wè m baz. Aprè tout sa w fin fè m baz m ba w seri m ba w seri pou demaske devan m nan la menm. Ou pap demaske w, ou sou wè sa. Baz m ba w seri pou demaske devan m nan, demaske devan m nan. Sa kaka mesye. Sa ki fè travay sa menn. M pa panse sa menm non. Ok. Pa vre non bro ou konnen. Alò lè w se sèvitè Bondye e gon jan pou ye alò e sè m priye l di w gen bagay ki rive se gras a Dye ok priyè a monte. Gras a Dye sa. Men ki gras ki desann konsa pas paske m pa konprann. Ah bon ou byen di w sè m. Ou genlè te nan revèy yèswa paske m wè fò di m wè w vle dòmi. Ah non, ou konnen, lè w anfas yon bèl kreyati konsa, Bondye kreye ak de men l, e humm, Fòk yo dòmi nan je w. Alò, ou konprann sa m vle di a? Mwen konprann, paske m tande men m pa konprann. Ou gran timoun, ou gran timoun, ou konprann sa m vle di a, alò. Non, m pa konprann. M tande sa w di a, men m pa konprann. Ou konnen, tout moun kreye a imaj Bondye, men. Alò, pou m byen di w, e gon yon pawòl ki toujou di, alò, pa yon pawòl kretyen non, e kote ki kou, pa gen chen. Sa se pawòl granmoun ou pale la pas. M panse ke ou ka konprann sa m vle di a. Non, kote gen kou pa gen chen, sa vle di, pa egzanp, lakay mwen ka gen manje, epi kay vwazin nan pa genyen. Non, e pa sa m vle di, sè. Alò, sa vle di, yon bèl timoun tankou w pa ka prete rive. M rete kèk pastè pale w la, la yon ti jan, fò w konprann sa pastè a vle di wi alò. Alò, m pa konnen ke si w pral vire yon lòt jan, men m panse ke ou prèske rive kote m te rive a. Èske w konprann sè m? M pa konnen non. Lespri m pa tèlman, pa tèlman. Alò, kòman w ye avèk legliz la menm sè m? Bon, tout bagay anfòm pas. Ok. Tout bagay anfòm. E fò m di sè w, fò m di sè w, yon ti jan, frè Kevin pèdi yon bon bagay wi alò. Eskize m wi si m byen di sa. Pastè di m w ap soti, w ap soti nan. Non, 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 pa bezwen. Legliz la wi. Non, non, pa bezwen met anyen nan tèt ou. Sa vle di ke ou konnen alò pastè a yon ti jan, yon ti jan. Ebyen pas, m te vin sot nan lari a, e m yon ti jan fatige. Ok. E m pral fè yon ti kouche, m pa konnen. Yon sèl fwa m byen di w. Alò m byen renmen w alò. M pa konnen ke si sa ka ba w yon ti jan yon pe pwoblèm. Non, ou konnen, ou pa ka rayi m paske ou se papa tout legliz la nèt. Wi, se wi. Sa vle di travay ou se veye tout sèvitè Bondye. Wi, se vre sa w di a. Mwen, m renmen pou madanm mwen lakay mwen. E sa m vle di. Wi, li pa etonan. Granm maten sa. Wi, se sa fè m pote ti kado sa pou ou. Alò, w ap wè byen kado a, kado a gen kijan l prezante. Fò w konprann, fò w di kado a vle di se mwen remèt ou kè mwen. A vle di yon bèl timoun tankou w, ke ou pa ka rete ap brile konsa. Eh, pawòl sa pa fasil. Pawòl la mande reflechi. Eseye reflechi pou wè kòman sa ye pase yon bèl timoun tankou w pa ka rete brile. Sè m konprann sa m vle di w. Ebyen, m pral fè yon ti dòmi. Kounya e fòm kouti sa yo ki sèvi nan lotèl la?